Bonjou, bonswa ak tout fanatik mwen yo, sa pral depann nan lè ke w ap gade videyo sa. Jodi an m vin avèk videyo sa pou ou ki tris anpil, men m pa ka pa di w li. E nou vini pou n di w ke epizòd 10 la p ap lage jodi an, koz yon lapli k ap bay pwoblèm depi dimanch pou n te choute, e lapli a bay pwoblèm. Yè lendi an ankò pou n te choute, lapli a bay pwoblèm pi rèd. Bon, jodi an nou wè ke li fon ti leve, nou pral choute men nou p ap gentan fin prepare l pou n ka jwenn li. E rezon sa ki fè m vin avèk videyo sa pou nou. Bon, m poko ka konfime pou m di n kilè n ap jwenn li pou semèn nan, men pran yon ti pasyans pou nou kanmenm, n ap jwenn li. Dakò? Mèsi. Kèt mesye. Bon, kounye a m sot bay chajè telefòn nan la pou kòb mwen, pou 25 goud. Men telefòn nan pa vle limen. Èske se sa, èske se brile li ka brile? Sa k dwe pase la? Kèt. Kèt mesye, sa kap pase la? Èske se chaje nèg yo pa chaje telefòn nan? Ou kwè nèg yo te ka fè m aksyon sa pou yo pran kòb mwen pou yo pa chaje telefòn nan? Non pa, sa k pase w la? Paske mwen depi talè w kanpe la. Monchè, te m di w non frè m. Son telefòn ba nèg yo chaje m lòt bò a la pou 25 goud. Ok. Nèg yo ban m telefòn nan, tout tcheke m tcheke la menm, telefòn nan pa vle limen. Li pa vle limen? Li pa vle limen. A men la sanble nèg yo pa chaje telefòn nan. M pa konnen, ede m wè pi klè non. Èske nèg yo ka fè m aksyon sa menm? Gade, gade l mwen non, tann mwen, m gon pipi la, te mal wè si m ta fè yon pipi, gade l mwen. Epi pa gen pwoblèm, yè m ap jere sa pou ou. Wi, sa w wè menn, sa w wè? Yo pa m gade telefòn nan, m wè se batri telefòn nan pa gen. Nèg yo vòlè batri. Batri l pa gen? Wi. M pa ka kwè nan sa w di a. Telefòn pa m nan? Yo vòlè batri a ladan. Ah bon, e jodi a nou konbyen? Jodi a 5 desanm. 5 desanm. 25 desanm mwen konte. Pase m ap di w sa sensèman, 25 desanm mwen konte. Non, moun sa k pran batri a, ide a bèf mwen. Wi, pase mwen te ba yo telefòn nan ak tout batri. Moun sa deja bèf mwen monchè. Pa aji konsa granpapa. Ah non monchè. Pa aji konsa granpapa. Non, bon, ou konn sa, ou konn sa. Bon, te mwen. Sèlman m ta swete moun ki pran batri a se yon gwo moun pou li ye. Non, granpapa, ban m di w, ou konnen mwen se Ayisyen m ye, kòmsi m pa gen kè menm jan avè lòt yo, m ap peye batri a pou mwen. Non, peye batri, non, pa gen sa. Non monchè, pa gen sa, pa gen sa. Non, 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 non. Ipolit pa bon, Ipolit. Non, te m di w bagay. Non, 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 non. Non, gade, ou wè moun sa? Moun sa e tiye pou tiye l. Non, moun sa deja bèf mwen. Non. M ap ba w youn ankò. Bon, eh, bon, non, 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 monchè. Non, monchè, ou wè moun sa? Ou wè moun sa? Gade, moun sa deja bèf, moun sa deja bèf mwen. Silvouplè, granpapa, fè sa, m ap ba w kòb. Non, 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 non. Se pa ou menm ki pran batri a, monchè. Se pa ou ki pran batri a. Si se ou ki te pran batri a, gade, ou wè moun sa? Moun sa deja bèf mwen. Granpapa, ban m di w. Batri a. Men, te m di w yon bagay. Jan w ap pale la, èske w konn ki moun ki ekri batri a? Batri a, granpapa, e mwen ki pran l. Kòman w di? Mwen ki pran batri a, granpapa. Ou fè aksyon sa a? E mwen ki pran l. Te m mande w yon bagay. Èske w gen lanp nan dèyè w? Wi, granpapa. Konn pwoblèm gran madichon m gen nan mouda m. Ou madichon gen nan mouda w? Prete, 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 prete m batri a. Epi, ou konn sa k pase? Gade, fè m ba w la! Fè m ba w la!